Bagay sa la. M pa chache yon kote m vin kanpe la, avèk zèl van k ap veye mwen. Detanzantan, tout sa w gen nan men w, fò l parèt sou ou. Se yon nèg konsa l ye. An! E lè w vin kache vin bwè kafe a? Sa k genyen? Ou pa gen pwoblèm ou te bezwen? Bondye fè menm bagay la m ap fè tou. An! E lè w vin kache, tot pa nan. Ou fè zafè w, menm si m te kache tou, sa moun te bezwen konnen sou mwen? M kache, m kache. Tot pa nan zuzu, pa gen bagay swaf fè, w achte yon kafe w ap kache pou bwè. Pa gen kache nan wout lan. Ah, konsa l ye frè. Mwen t pou di w apa, bagay konsa l ye. Sa ye la? Lot pwoblèm m gen la mwen apa. Ki pwoblèm ou gen la? Monchè, ah, m di w bagay sa ap domine m monchè. Ah, di m non, m bezwen konnen. Pwoblèm nan ap domine m, m di w l ap domine m. Di m monchè, e kolòn mwen ye, di m monchè. M di w l ap domine m. Aprè sa bon. Ou konnen men, m sonje manman. Ah! M gentan konn sa w gen chan, m di w doktè djòl santi a mouri. Tonnè boule m sezi.